Alo e bonswa legliz e lekòl Pierre Angulaire de la Vérité. Bondye beni ou. O non de Jezi. Bondye nou an pi gran e pi gwo pase tout sa nou ka konprann. Nou kontan ankò pou nou reyini. Semèn pase nou te kòmanse etid Bib la e nou te pase sou plizyè sijè. Nou te pale de kòman Pyè Angilè nan Verite Ayiti ki te kòmanse. Nou te pale de sijè otorite Bib la. Epi nou te kòmanse nan liv Levanjil yo, Matye, Mak, Lik e Jan. Nou te pran Lik premye, vèsè premye a 4, epi Jan premye, vèsè premye a 14. Nou te ouvri etid sa avèk sijè sa yo. Nou ap kontinye pou nou kontinye ansanm. Nan legliz nou, gwo misyon, legliz Pierre Angulaire de la Vérité, nou toujou vle sa fikse pi byen nan kè, nan lide tout moun. Misyon legliz nou an se pou nou devlope kominote ki gen Kris nan kè, anseye lide jenerasyonèl epi kiltive ekonomi nan Gwo Cheval Ayiti. Plizyè mwa pase, nou te fè etid nan twa pyès vizyon sa a. Ou ka retounen nan YouTube e chache konprann yo pi byen. Pou jodi a, nou pral dekouvri plis nan levanjil yo e mwen kontan pou nou mache pazapa soti nan vèsè premye nan Nouvo Testaman e pou nou rive nan toule kat levanjil yo pou nou etidye yo byen ansanm. An nou priye ansanm pandan nou pral antre nan etid biblik la. Senyè Jezi, nou envite prezans ou. Nou pa ka fè anyen si ou pa la. Ou te di nou ou ap voye yon moun ki anseye nou. Moun sa a se Sentespri Bondye. Nou kontan ke ou ansanm avèk nou. Nou rejwi paske ou viv anndan kè nou, nou menm ki kwè ou se Sovè nou, ou se Senyè nou an. Nou beni non ou, nou ba ou glwa pou lavi nou, pou tout souf nou pran sou latè. Si ou pa la, Senyè, nou pa anyen, nou rete kon pousyè. Men paske ou renmen nou, paske ou avèk nou, ou te rele nou limyè de lemonn. E se nou menm ki genyen mesaj ou pote ban nou, ki soti nan Bib la. Ede nou konprann jodi a, ede nou avanse pi lwen nan sajès ou, Senyè. Se ou menm ki pawòl la, se ou menm ki Bondye, se ou menm ki avèk nou nan Sentespri Bondye a. Nou beni non ou e ede etid sa a pase trè byen, o non de Jezi. Alelouya. An avan, nou pral touche kat pwen jodi a. Premye twa pwen sa yo pi kout, epi nou pral antre nan Matye e Lik, chapit premye e 2, nan de liv sa yo. Nou te bay devwa pou li Matye premye e 2 avèk Lik premye e 2. E m swete ke tout moun te li sa yo avan jounen jodi a. Ok, n ap ouvri avèk kiyès ki otè levanjil yo. Levanjil yo, sonje, sa vle di Matye, Mak, Lik, Jan. E se kat moun sa yo ki ekri tout enfòmasyon yo panse Bondye te ba yo ekri pou ban nou istwa Jezi. E pa istwa tankou yo ap pale pou pale, men istwa sa a se istwa ki vre, istwa ki te pase sètènman, e istwa yo panse se li menm ki plis enpòtan pou fè legliz Bondye avanse. Paske nan epòk pa yo, sonje yo te sèlman genyen Ansyen Testaman kòm Bib yo. Yo te genyen Jenèz rive nan liv Malachi. Malachi te dènye liv nan Ansyen Testaman. Yo te genyen sa kòm Bib yo, men yo pa t gen okenn ekriti de Kris de Jezi. E kounye a nou menm, nan ane 2025, nou tou jwenn sa yo ekri nan Bib la, e nou jwenn avantaj paske tout sa yo ekri pou nou, e nou ka li l, nou ka konprann kiyès ki Bondye. Men m toujou vle sonje ou, se pa sèlman tèks Bib la ki montre nou kiyès ki Bondye, men si nou li Bib la avèk prezans Bondye, lè sa a, li menm, Sentespri pral devwale kiyès ki Bondye a. Paske nou toujou ka sonje lè Jezi t ap pale avèk Farizyen yo. Li t ap pale avè yo e l di, ou menm ki chache tout Bib la, e ou konnen l, ou konnen l nan tèt ou, ou ka site tout vèsè yo, men ou menm ou pa konnen mwen, ou pa konnen kiyès ki Papa m. E nou menm nou ka jwenn menm pwoblèm nan sitiyasyon nou. Gen anpil moun ki etidye Bib la, yo gen volonte pou yo konn Bondye, yo gen lide pou yo aprann tout sa k nan Bib la, men kè yo toujou rete nan fènwa, paske yo gen yon rezon pou yo etidye Bib la, se pou yo monte tèt yo plis pase lòt. Yo gen yon rezon pou etidye relijyon, paske yo panse bon zèv yo kapab sove yo. Yo vle fouye Bib la, ki lwa mwen bezwen swiv pou m kapab sove? Ki jan m dwe viv pou m ka sove? Si se sa ki rezon ou ap chache konprann Bib la, ou toujou ap pèdi nan wout la. Ou toujou ap tonbe nan menm tou Farizyen yo te ye. Rezon nou dwe chache Bib la, rezon nou dwe etidye Bib la, se paske nou renmen Bondye. E pa pou nou monte tèt nou, se pa pou nou fè yon pi gwo legliz, e se pa pou nou ka di lòt moun men sa ou dwe fè, men sa ou pa dwe fè. Rezon pou nou chache Bib la, se pou nou kapab fè kominyon avèk Bondye. Lè nou pale de kominyon, sa vle di nou ka fè yon sèl. Kominyon, se pa sèlman lè nou pran pen avèk diven, men objektif kominyon an, lè Jezi te enstale kominyon, li te priye menm jounen sa a, li t ap priye nan Jan 17, Papa, m ta renmen tout moun ki swiv mwen fè yon sèl avèk mwen, pou nou pa separe ankò, pou moun ki nan fènwa kapab antre nan bèl limyè pouvwa Jezi. E nou rejwi nan sa, paske se pou sa m ap chache konprann Bib la, se pou sa m espere ke tout moun la, tout moun nan lekòl nou, nan legliz nou, ou ap chache prezans Bondye. Se pa paske ou vle monte tèt ou, oubyen fè yon travay pou Bondye pou w ka sove. Paske levanjil la, levanjil Jezi ban nou, li di pa gen okenn moun ki fè ase de bon zèv pou sove tèt yo. Men se sèlman travay Jezi te fè sou lakwa ki kapab sove nou. Ann nou retounen nan otè levanjil yo. Matye, Mak, Lik e Jan. Kiyès yo ye? Matye li menm, li te youn nan premye apot yo. Si ou chache nan Matye chapit 9 vèsè 9, Mak chapit 2 vèsè 14, oubyen Lik chapit 5 vèsè 27 a 28, ou pral wè se Matye, lè sa a, Matye te yon pèseptè kontribisyon. Sa vle di li te ransanble taks pou Wòm, peyi Wòm. E Matye li menm, li te yon Jwif. Li te yon Jwif, sa vle di li te nan pèp Izrayèl, men li prèske abandone pèp li, paske li te nan zòn travay pou Wòm. Anpil moun, anpil Jwif te rayi moun ki fè travay sa a, paske yo santi moun tankou Matye, pèp Jwif yo, yo santi yo trayi yo. Yo kite pèp Jwif pou sèvi pèp Wòm. Men Matye li menm, malgre li te nan travay sa, pandan Jezi t ap mache e flannen, li wè Matye, li gade l nan zye l, e l di, Matye, vin swiv mwen. E m tèlman kontan pou nou gen egzanp sa, paske Matye li menm, li te youn nan moun ki te pèdi, li pa t gen plas menm nan pèp Izrayèl, e Jezi te wè l, e l te rele l. E Matye te swiv Jezi jiskaske li mouri sou lakwa, epi li te ansanm avèk premye legliz Sentespri a te fòme. Sa vle di liv Matye, li se yon ekriti premye degre. Sa vle di Matye li menm li te wè tout travay Jezi te fè avèk je l, epi li te ekri tout sa l te wè. Sa se Matye. Dezyèm, nou genyen Mak. Mak li menm li pa t youn nan disip, premye disip Jezi te rele, men li te youn nan disip Pyè. Pyè te ekri, Pyè te bay temwayaj de Jezi. Ou konnen Pyè, li menm, li te youn nan pi pwòch disip ki pi pre Jezi. Pyè li menm, li te mache sou dlo. Pyè li menm, li fè premye prèch apre jou de Pannkòt. Li se youn nan pi gwo travayè pou legliz Jezi te fè. E nan liv Mak, nou jwenn temwayaj Pyè. Pyè li menm, li pa t ekri yon liv pa l, men li te gen disip ki rele Mak. Sa, e se Mak li menm ki ekri temwayaj Pyè. Nan tèks Bib la, nou jwenn Mak nonmen, men li nonmen avèk non Jan Mak. Jan Mak. Nou ka wè sa nan Travay, chapit 12, vèsè 12 e 25. Nou ka wè sa nan Kolosyen, chapit 4, vèsè 10. Epi nan 2 Timote, chapit 4, vèsè 11, ni 1 Pyè, chapit 5, vèsè 13. Ou ka wè moun nan, yo rele l Jan Mak. Ok. Twazyèm nan, nou genyen Lik. Lik, li menm tou, li pa t youn nan disip Jezi pandan Jezi te mache sou latè. Men Lik, li te yon doktè, epi li menm te gen chans pou vwayaje avèk apot Pòl. Ok, Lik te yon doktè e li vwayaje plizyè kote avèk Pòl. Li menm, li te fè anpil efò, menm jan nou te li semèn pase nan ouvèti liv li, nan Lik premye, vèsè premye a 4, li fè anpil efò pou pale ak tout moun ki te pwòch Jezi, tankou Mari, ki te manman Jezi, epi 12 apot yo. Ok, Lik li menm, li pa t mache avèk Jezi lè l sou latè, men l te gen opòtinite pou l mache avèk apot Pòl, e li te pale avèk plizyè moun ki te viv ansanm avèk Jezi. Sa se Lik. E katriyèm levanjil la, li te ekri pa Jan. Jan li menm, youn nan premye apot, e li te pi pwòch Jezi pase lòt apot yo. Si w li nan Jan chapit 13, vèsè 23, nou wè Jan ekri l, li rele tèt li disip Jezi te renmen plis. Souvan, ou wè nan Bib la, Jan li menm te pi pre Jezi pase tout lòt disip li yo. E m renmen liv Jan anpil paske li ban nou yon lòt vizyon de lavi Jezi. Matye, Mak e Lik, twa liv sa yo, yo twa sanble. Yo prèske mache men nan men. Men liv Jan, li menm, li ekri yon fason ki diferan e ki gen yon lòt pèspektif. Li montre nou plis ki jan Jezi se diven, e li menm se pawòl Bondye, li menm genyen tout pouvwa, tout otorite, e li devwale nou kiyès ki Jezi vre. Ok, sa se entwodiksyon de otè levanjil yo, Matye, Mak, Lik e Jan. Si nou pran kat liv sa yo, Matye, Mak, Lik, Jan, e nou bay yon kout rezime. Kout, kout, kout rezime. Nou ka di yo prezante nan kat pyès. Toule kat liv sa yo, yo prezante levanjil la avèk kat gwo sijè. Premye a se deklarasyon Jezi se Bondye. Dezyèm, li bay misyon, mirak e ansèyman Jezi. Twazyèm, li ban nou kòman yo trayi Jezi e krisifye l. E katriyèm, yo ban nou rezirèksyon Jezi ak dènye ankourajman li bay disip yo. Ok, an gwo, si nou gade kat liv sa yo, nou gade l an gwo, sa se yon rezime kout, deklarasyon Jezi se Bondye, misyon, mirak, ansèyman Jezi, kòman yo trayi Jezi e krisifye l, epi rezirèksyon Jezi ak dènye ankourajman li bay disip yo. Nan nòt yo, m ka pataje l avèk tout moun, e wi, nan YouTube la, ou ka wè l anba videyo a. Mwen mete nòt nan ki vèsè ki bay sijè kat pwen sa yo. Ou ka etidye sa pou kont ou avèk nòt yo. E lè nou sèvi ak pawòl levanjil, kisa nou ap di? Paske nou genyen de sans pawòl sa a. Lè m di levanjil yo, sa vle di kat liv ki ban nou istwa Jezi, Matye, Mak, Lik, Jan. Men ankò nou sèvi avèk mo levanjil pou nou di bon nouvèl. Souvan moun di, ki levanjil w ap swiv? Nan pawòl ayisyen, mwen wè nou prèske sèvi avèk mo levanjil kòm mo doktrin oubyen verite. Paske mwen moun sèvi avè l konsa. Ki levanjil ou ap swiv? Oubyen mwen genyen levanjil nan yon jan ki diferan ke ou genyen levanjil. Men, nan istwa, nan lang dirèk, mo levanjil la, li vle di bon nouvèl. Bon nouvèl. E se poutèt sa nou rele liv Matye, Mak, Lik, Jan, levanjil yo. Paske se toule kat liv sa yo ki ban nou bon nouvèl ke Jezi te vini e kijan li te viv sou latè, kòman l mouri, kòman l resisite, epi kisa tout sa vle di pou nou menm, kòm imen nan lavi nou. Li se pi bon nouvèl nou ka jwenn nan tout lemonn, ke Jezi renmen nou, Jezi mouri pou nou, Jezi resisite pou nou, e Jezi ban nou lavi an abondans. Bon nouvèl, se mesaj sa ki ban nou lavi etènèl. Nenpòt moun ki kwè Jezi vini pou montre nou tout sa Bondye ye, mouri nan yon kò fizik pou detwi pouvwa lanmò, pouvwa peche ak Satan, epi li resisite ankò, pral jwenn kado Bondye ki se gras li pou viv ak Bondye depi kounye a e pou tout tan. Pou mwen, sa se levanjil nan yon ti fraz kout. Ok, levanjil la, bon nouvèl, li vle di yon envitasyon. Si m pote levanjil bay yon moun, li dwe prezante yon envitasyon pou moun nan vin viv avèk Bondye. Se sa ki levanjil la. Nou tout, si m di l ankò, levanjil la, kisa li ye? Li se pi bon nouvèl nou ka jwenn. Se mesaj ki ban nou lavi etènèl. E lè m di lavi etènèl, li pa vle di lè kò sa a mouri. Lavi etènèl, nou ka genyen l jodi a. Paske Jezi te preche, wayòm Bondye, li nan men ou. Li deja la. Ou menm, ou ka jwenn li si ou gen yon kè ki ap chache pou Bondye. Mesaj levanjil la ap ban nou lavi etènèl, nenpòt moun, nenpòt ras, nenpòt laj, nenpòt kondisyon ou ye, nenpòt moun ki kwè nan Jezi, ki kwè Jezi te sot nan syèl la, vin sou latè, viv yon vi ki san peche, e l te fè sakrifis sou lakwa pou l kapab detwi pouvwa lanmò, detwi pouvwa peche, detwi pouvwa Satan, epi ankò li resisite pou l vivan ankò, e lè sa a, si ou kwè nan sa yo, ou pral devni yon nouvo kreyasyon, ou pral devni yon pitit Bondye, e ou resevwa lavi etènèl. Lè sa a, ou fèt yon dezyèm fwa. Nou pral dekouvri plis nan sa lòt semèn. Mwen deja pi lwen. Men se mesaj sa ki fè m gen plis kontantman pou m pataje. Paske nenpòt moun ki kwè nan levanjil la, yo ap fèt yon dezyèm fwa, e yo pral yon nouvo kreyasyon, e lè sa a, Bondye ap ba ou fòs, Bondye ap ba ou gras, Bondye ap ba ou tout sa ou bezwen pou ou kapab viv sou latè nan yon jan ki fè kè l kontan. Sa vle di w ap viv san peche, w ap viv avèk lafwa pou fè tout kalite bon zèv, pou fè kè Bondye kontan. Alelouya. Nou kontan pou levanjil la. Mwen espere ke nou tout kapab pran li e kenbe l pi fon nan kè ou. Pou mwen menm, m toujou deklare levanjil chak jou nan lavi mwen. Paske chak jou m leve e m bezwen goumen kont lachè mwen, m bezwen goumen kont Satan, m bezwen goumen kont lemonn. Men toulejou lè m sonje kijan Jezi renmen m e kijan levanjil la ye, waw, Sentespri anndan m, li ban m souf, li ban m kouraj pou m kontinye viv, pou m kontinye viv nan lafwa. Ok, ann nou avanse nan tèks nou genyen pou semèn nan. Pou devwa, ou te li Matye chapit premye e 2 avèk Lik chapit premye e 2. E nan tan nou genyen ansanm, nou p ap li tout tèks nèt ansanm, men m ap site sa m panse ki pi enpòtan ladan l, epi nou pral fè l konsa, tankou yon rezime. Ok, nan Matye chapit premye vèsè premye. Kòman liv sa a kòmanse? Li kòmanse avèk anpil non zansèt. Li di, men non zansèt Jezi Kri ki te pitit pitit David, pitit pitit Abraram. Liv sa a te ekri pou Jwif yo ka byen konnen istwa yo. Ok, sonje, Matye li menm, li te youn nan Jwif yo. Kisa ki Jwif? Jwif, yon Jwif se youn nan pèp Izrayèl. E si ou sonje nan Ansyen Testaman, nou te gen yon lè, lè Bondye te rele yon moun ki te rele Abraram. Men nan lè sa, li te rele Abram. E pi devan, Bondye te chanje non li, e l te rele l Abraram. Men lè l te rele Abram, Bondye t ap kreye yon pèp ki apa pou li. E se pèp sa a ki rele Izrayèl. Sa vle di tout pitit Abraram se pèp Izrayèl. Men se pa tout, non, mwen mal di sa. Paske Abraram li menm, li te fòse fè yon premye pitit ki se Ichmayèl. E, waw, yon gwo pwoblèm li te fè pou tèt li, men Bondye toujou gen yon plan. Bondye te gen yon pitit ki rele Izarak pou ba li, men souvan, nou menm nan lachè nou, nou vle fòse plan Bondye pou fè l kounye a, jodi a. Men sa toujou yon bagay egare pou nou fè. Ban m sonje yon ti istwa sa. Nan epòk sa, Bondye te rele Abram. Li te ba l gwo pwomès. Li di, Abraram, mwen pral pran ou sot nan pèp kote ou ye, e m ap fè ou devni yon gwo pèp pou kont ou. Ou pral peple anpil, e ou pral gen pitit pitit plis pase zetwal ou ka wè nan syèl la. E tout moun nan lemonn pral beni Paske mwen menm, Bondye, m ap beni ou, Abraram. Se pwomès sa ou ka jwenn nan Jenèz chapit 12, kote Bondye te rele Abraram. Sa se yon gwo, gwo apèl Bondye te fè sou lavi Abraram. E nou wè Abraram, li kòmanse konprann, li kòmanse gen lafwa, men li pa t konprann nèt kòman Bondye t ap fè sa vre, paske li menm avèk madanm li, yo potko fè pitit menm. Yo te gen yon gwo laj, youn te 90 an e youn te 100 an. E jiska lè sa a, yo poko gen pitit. Se sa k fè yo eseye pran sitiyasyon nan men yo. Abraram te pran youn nan esklav li, ki te rele Hagar, e li te fè relasyon avè l pou yo menm ka fè pitit, paske l wè madanm li, Sara, li pa t ka fè pitit. Èske sa te yon bon desizyon Abraram te fè? Imajine ou, Bondye fè yon pwomès nan lavi ou, epi ou menm ou ap tann, ou ap tann 1 an, ou poko reyalize pwomès la. Ou ap tann 5 an, pwomès Bondye te ba ou, li poko reyalize. Ou kounye a ou tann 10 an, epi tout sa Bondye pwomès ou, li poko rive nan lavi ou. Kisa ou menm t ap fè? Èske ou t ap kòmanse chache fè solisyon pa ou? Paske w ap kwè nan pwomès Bondye, men ou pa konnen ki fason li pral antre lavi ou. Mwen menm, mwen jwenn sa fèt plizyè fwa nan lavi m. Pou egzanp, nan etid sa, lontan, lè m te pi piti, petèt 20 an, 15 an ki pase. E Bondye ban m pwomès, mwen pral mete ou nan pozisyon pou ou kapab pataje Bib la avèk pèp ayisyen yo. Mwen menm, m pran pwomès sa, mwen pran madanm mwen e nou rive nan Ayiti, nan Gwo Cheval, e m eseye kòmanse anseye Bib la. Mwen sonje lè sa a, m te dekouraje anpil paske pa t gen moun ki te vle tande m. M te gen gwo rezon paske m prèske pa konnen kreyòl ayisyen nan lè sa a. Ki jan mwen te egare pou m panse mwen ka parèt nan mitan yon moun pou m anseye yo Bib la. Men, Bondye, 15 an, 15 an pi pita, kounye a li aranje, li aranje lekòl, li aranje legliz la, pou kounye a nou kapab travay nan ansèyman biblik, e kounye a pwomès sa a ap reyalize menm. M pa konnen nan lavi nou, ki jan ou wè pwomès sa a, pwomès Bondye nan lavi ou ap reyalize. Men m ankouraje ou toujou pran plis pasyans, toujou tann Bondye pou nou pa prese fè erè pandan Bondye ap ranje sitiyasyon an. Ok? Nou pa vle tankou Abraram ki fè erè, nou plis ta renmen fè yon lavi nan pasyans pou nou tann pwomès Bondye. Pou nou retounen nan liv Matye. Matye te yon Jwif, li te youn nan pitit pitit Abraram. Epi pandan Ansyen Testaman mache, li dekouvri plan Bondye pou sove lemonn. Nou wè, se pitit Abraram ki pral gen yon Kris, yon moun ki vin sove lemonn. Epi Matye li menm, li ekri tout zansèt Jezikri pou tache Jezi avèk lavi David, ni avèk papa Abraram. Se sa nou wè nan Matye chapit premye. E li te ekri pou Jwif yo, pou lòt Jwif yo kapab konprann kiyès ki Jezi e nan ki fanmi li soti. Matye reprann liy Kris la, e li te kòmanse nan Jenèz apre Adan ak Èv te peche. Ann nou retounen nan liv Jenèz chapit 3 vèsè 15. La, Bondye ap pale ak Satan de Èv. Li di, Pitit pitit li ap kraze tèt ou, epi ou menm ou ap mòde l nan talon pye l. Ok, sa se Jenèz chapit 3 vèsè 15, kote Bondye pral bay yon pwofesi de Jezi. Menm nan kòmansman, lè Adan ak Èv te fè peche, yo pa sèlman peche kont Bondye, men yo menm yo te vire obeyisans yo anba Satan. Si ou ka imajine Satan ki di yo, e pa vre ou ka manje fwi sa a. Epi Èv te dakò, Adan te dakò, sa vle di yo vire adorasyon, yo vire adorasyon soti nan Bondye e yo bay Satan adorasyon paske yo kòmanse swiv li. Men Bondye li deja gen yon plan nan Jenèz chapit 3 vèsè 15. Pitit pitit li, pitit pitit Èv, ok, se sa k fè Matye fè koneksyon Jezi avèk Abraram, avèk Èv okòmansman. Pitit pitit li ap kraze tèt ou. Epi ou menm, w ap mòde l nan talon pye. Ki lè sa fèt? Sa fèt sou lakwa. Ok? Sou lakwa, Satan te mòde Jezi sou pye. Menm jan Bondye te bay pwofesi nan Jenèz chapit 3 vèsè 15. Li te mòde l sou pye paske vrèman kò Jezi te kraze. Ok, li te gen yon kouwòn de pikan, li te gen klou pase nan men li, klou pase nan pye l, pou mete l kenbe sou yon kwa jiskaske l pa ka pran souf ankò e li mouri. Imajine gwo soufrans sa, gwo, gwo, gwo soufrans Jezi te pase pou nou. Men, an menm tan sa te yon gwo soufrans, an reyalite li te yon ti mòde Satan te fè sou kò Jezi, paske apre l pase nan lanmò, Jezi resisite ankò, e sa vle di li te kraze tèt Satan. Ankò nan Jenèz chapit 12, vèsè 3, Bondye ap pale ak Abraram, li di, gremèsi ou, tout nasyon sou latè va jwenn benediksyon. Ok, se sa Bondye te pwomèt Abraram. Tout nasyon sou latè va jwenn benediksyon. Epi Matye, pandan l ap ekri, li pral konekte tout sa Bondye te bay nan pwofesi sou lavi Jezi. E se nan Jezi pwomès Bondye te akonpli pou Abraram. Se paske Jezi te vin akonpli travay li, kounye a nou menm ki se Grèk, ki se lòt nasyon, nou jwenn benediksyon nan fanmi Abraram tou. Ok, nou avanse nan Matye chapit premye vèsè 18. La, li montre nou Bondye chwazi Mari pou l fè Jezi tounen moun. Sonje, semèn pase nou te li nan Jan premye, vèsè premye a 14, Jezi se pawòl Bondye a, pawòl te Bondye, epi pawòl la te tounen lachè. Kounye a nan Matye nou jwenn Bondye te chwazi yon tifi ki rele Mari. Li chwazi l pou fè Bondye tounen lachè e mete l sou latè. Sa li menm se yon gwo gwo mirak. Èske ou ka imajine Bondye li menm ki toujou egziste, ki pa t gen yon kòmansman, li bese tèt li pou li antre anndan vant Mari. Sa montre nou ke yon gwo nivo de lanmou Bondye renmen nou. Jan Mari konprann Bondye, li ekri nan Lik, premye, vèsè 47 a 54. Nou vire liv la, antre nan Lik premye. Mwen panse sa vrèman enpòtan, paske Mari te yon jenn fi, e li poko marye ditou, e toudenkou li jwenn yon zanj parèt pou ba li yon mesaj, men Sentespri Bondye pral desann sou ou pou ou kapab ansent avèk Pitit Bondye a. Èske ou t ap sezi si ou menm te jwenn yon zanj ki parèt devan ou konsa? Annou li kijan Mari te rekonèt Bondye? Kòman Mari te panse sou Bondye? Lik premye vèsè 47 a 54. Mari di, Lespri m pran plezi nan Bondye ki delivrans mwen. Mari te deja konnen nan lè sa avan Jezi te rive, li konnen Bondye se delivrans li. Paske li voye je l sou mwen, yon sèvant ki soumèt devan li. Wi, depi kounye a, epi pou tout tan, tout moun pral di ou se yon fanm Bondye beni. Paske Bondye ki gen tout pouvwa a fè anpil bèl bagay pou mwen. Non li se yon non pou tout moun respekte. L ap toujou gen pitye pou tout moun ki gen krentif pou li. Bondye pral toujou gen pitye pou moun ki gen krentif pou li menm. Li fè lèzòm santi fòs ponyèt li. Li fè moun ki gen lògèy ak gwo lide nan kè yo pèdi tèt yo. Li desann chèf ki te byen chita nan fotèy yo. Li leve moun ki pa gen pretansyon yo. Li bay moun ki grangou yo, padon. Li bay moun ki grangou yo anpil byen. Li voye rich yo ale san anyen. Li vin pote sekou bay pèp Izrayèl k ap sèvi l. Li pa bliye fè wè jan li toujou gen kè sansib. Mari te vrèman konnen lanmou Bondye genyen pou li. E m kontan Lik ki te ekri levanjil li te ekri mo sa yo pou nou ka genyen sa devan nou. Ann nou retounen nan Matye chapit premye vèsè 20. Ankò nou wè Bondye sèvi avèk zanj pou gide pèp li yo. Ann nou fè refleksyon, èske Bondye sèvi avèk zanj jodi a? Kiyès nan nou menm konn wè zanj? Mwen menm, nan lavi mwen, m poko wè yon zanj. Men, m gen kèk egzanp nan lavi mwen kote ke m te panse mwen santi zanj yo t ap travay nan mitan mwen. Gen youn nan temwayaj sa, avan mwen te deside swiv Jezi. Mwen te bwè gòg anpil, mwen te devni sou, m t ap fè yon fèt avèk zanmi m nan yon kote, e lè sa a, mwen menm m te leve nan maten, e mwen sonje m te yon kote yè swa, e m pa t konnen ki jan mwen te rive kote m te ye maten an. E lè sa a, m te jwenn machin mwen deyò, e apre m mande kèk kesyon, mwen konprann ke pandan m te sou anpil, m pa t ka sonje anyen ditou ditou. M te antre nan machin mwen, m kondi pou pa konnen 10 oubyen 15 minit. M fè tout wout sou wout yo, e m rive yon kote pou m dòmi. M leve nan maten, e m te rete an sekou. M pa t fè okenn aksidan. Wi, m pa t vire machin, antre kraze sou yon pyebwa. Men, lè m leve, m te santi m te gen yon zanj petèt ki te ede m fè kondi sa, kondi konsa, pandan m pa t bliye, m pa t sonje anyen ladan l. M pa konnen nan lavi nou, si ou gen yon egzanp konsa, oubyen petèt nan yon rèv, nan yon vizyon, ou te konn wè zanj yo. Mwen menm, m priye pou sa, m priye pou legliz nou, m priye pou Bondye t ap voye zanj kote nou, paske nou wè, se yon fason Bondye renmen pataje mesaj avèk pèp li yo. Menm jan Bondye te sèvi ak pèp yo nan Bib la, li kapab toujou sèvi avèk nou ojodwi. Si nou gade nan Matye chapit premye vèsè 21, li di nan tèks la, se li menm ki pral delivre pèp li a anba peche l yo. Sa se yon pi gwo rezon Jezi vini sou latè. Ok, tèks sa, m chache l, Matye premye vèsè 21. M ap ouvri l nan Bib la. Matye premye 21. Wi. Li di li pral fè yon pitit gason, w a rele l Jezi. E se li menm ki pral delivre pèp li a anba peche l yo. Ok, m t ap chache a kiyès zanj la t ap pale. Si nou retounen nan vèsè 19, Jozèf, fiyanse l la, te yon nonm de byen. Li pa t vle fè eskandal ak sa, li te vle kase fiyansaj la san bri, san kont. Sa vle di Jozèf, li te vle separe avèk Mari, paske Mari te vin ansent. E ou ka imajine nan lè sa a, si yon fi vin ansent avan yon maryaj te fèt, sa vle di yo antre nan peche ansanm. Yo antre nan relasyon avan yo te marye, e se te yon gwo peche nan kilti yo. E pou nou menm tou, m ta renmen sa monte pi wo nan panse nou. Menm si nou gen timoun k ap tande mesaj la, li enpòtan, enpòtan pou swiv egzanp Jozèf, pou swiv egzanp Mari, pou swiv egzanp madanm mwen, Kiki. Paske yo menm, yo pa t fè okenn relasyon avèk moun avan yo te marye. Men Jozèf, li di, li te yon nonm de byen, e li pa t vle fè eskandal, li pa t vle derespekte Mari, men li pa t konnen sitiyasyon kòman fanmi yo t ap fè avèk li menm te vin ansent. E vèsè 20, li t ap kalkile sou jan li ta pral fè sa lè li wè yon zanj Bondye parèt devan li nan dòmi. Zanj la te pale ak Jozèf, pitit pitit David, ou pa bezwen pè pran Mari pou madanm ou, paske pitit la pote a se travay Sentespri. Ok, zanj yo parèt e yo bay yon mesaj. M ta renmen zanj yo parèt nan mitan nou pou ba nou mesaj pou nou ka swiv Bondye pi byen e pi pre. Men nan domèn sa, m ap retounen ankouraje ou pou jenn fi, jenn gason, pou pa antre nan relasyon youn ak lòt jiskaske ou marye. Ok, maryaj li menm se yon bèl, bèl benediksyon Bondye ba nou. Maryaj se plan Bondye pou nou ka fè fanmi, pou nou ka fè pitit. E depi nou derespekte plan Bondye pou lavi nou, nou pral pèdi kèk nan benediksyon. M pa vle di ou pèdi tout benediksyon, men ou pral pèdi kèk nan benediksyon Bondye genyen pou ou. Paske li gen yon plan pou lavi nou, se pou nou rete fidèl avèk kò nou, pou nou pa fè peche sa a, gason ak fi avan maryaj. Mwen ankouraje ou pou pran fòs, pou pran pouvwa Bondye, pou w kapab kenbe kò ou pwòp, kenbe lavi ou byen sen, byen sen avèk Bondye. Epi lè l ba ou yon patnè, yon moun pou marye ansanm avèk li, lè sa a, ou kapab an jwi ou nan relasyon pou w kapab fè pitit. Ok, men nan sitiyasyon sa, nou t ap tounen nan diskisyon zanj. Genyen zanj ankò ki pale ak gadò mouton. Sa soti nan Lik chapit 2, vèsè 10 a 14. E li di, Men zanj la di yo konsa, Pa pè, n ap anonse nou yon bon nouvèl. Ok, men mo levanjil la. N ap anonse nou yon bon nouvèl, levanjil, ki pral fè tout pèp la kontan anpil. Jodi a, nan lavil David, nou gen yon Sovè ki fenk fèt. Se Kris la, Senyè a. Men remak ki va fè nou rekonèt li. N a jwenn yon tibebe vlope nan kouchèt, kouche nan yon kay kote yo bay bèt manje. Menm lè a, yon foul lòt zanj nan syèl la vin jwenn zanj la, yo t ap fè lwanj Bondye, yo t ap di konsa, Lwanj pou Bondye anwo nan syèl la, kè poze sou latè pou tout moun li renmen. Alelouya! Se konsa zanj yo pote levanjil Bondye a. Levanjil Bondye a nan sant li, nan mitan levanjil la, se Jezi te vini. Ok, mesaj zanj yo bay nan Lik 2, vèsè 10 a 14, se men yon sovè pral vini, yon Senyè pral vini. E se li menm ki pote lapè Bondye, se li menm ki pote kè poze sou latè pou tout moun ki renmen l. Ann nou gade istwa sa a pi byen. Sa se zanj Bondye. Zanj Bondye voye. Zanj, kiyès ki zanj yo? Zanj yo se yon lòt kreyasyon Bondye fè pou pataje mesaj yo. Ok? E kèk fwa yo parèt devan nou imen, yo parèt pou pote mesaj Bondye di yo pou pote. Nan zanj yo, yo vini, a kiyès yo te vini nan istwa sa? Yo vini devan gadò mouton. Si ou panse de kilti Izrayèl nan lè sa a, e menm nan peyi devlope, si ou panse de Ozetazini oubyen Lafrans, epi ou panse de moun ki gadò mouton, ni nan lè Jezi nan peyi Izrayèl, gadò mouton yo, yo te pi ba nan sosyete a. Mwen di nan sosyete a paske Bondye li menm, menm jan Mari sot di, ki moun ki pi ba nan sosyete, souvan Bondye mete yo menm anlè tout moun. Ok, Mari te di menm bagay, epi nou wè egzanp sa, Bondye pa voye zanj yo devan wa nan peyi a, li pa voye yo devan tout moun ki rich nan pèp jwif yo, men Bondye te devni pou l kontre avèk moun ki pi pòv e ki pi malere, pou li ka leve yo pi wo. Ok, zanj yo te parèt devan gadò mouton, ki te moun ki pi ba nan sosyete. E se pa sèlman yon zanj ki parèt, men li di yon foul lòt zanj nan syèl la. Èske ou ka imajine sa? Petèt ti gason yo, lè yo leve bonè nan maten pou al chache kabrit. Ou leve, ou ap mache, petèt ou gen yon zanmi avè w, ou mache nan pye bwa, e toudenkou yon gwo limyè parèt devan w. Epi zanj la di, pa pè, pa pè, m pote levanjil ba ou. Jezi, Sovè a, Senyè a, pral fèt nan mitan pèp ou yo. Kisa ou t ap fè avèk nouvèl sa? E se pa sèlman yon zanj, men li te yon foul zanj ki parèt nan syèl la pou chante yon chan pou laglwa Bondye. Tankou nou gen gwoup moun ki fè repetisyon pou dimanch, pou yo ka chante bay Bondye glwa nan mitan moun yo. Men, ki bò nou fè sa? Nou konn fè l nan mitan pèp legliz. Men Bondye li menm, li te gen yon gwoup moun, yon gwoup zanj ki te fè repetisyon pou yo ka bay lwanj li, pou yo ka chante. Epi kiyès li te voye yo? A kiyès li voye yo? Devan kèk ti gadò mouton. Ok, yon foul zanj nan syèl la vin jwenn zanj la, yo t ap fè lwanj Bondye. Yo t ap di konsa, Lwanj pou Bondye anwo nan syèl la, kè poze sou latè pou tout moun li renmen. M ta ankouraje ou pa sèlman pote bon zèv ou devan legliz la, pa sèlman pote chan ou devan legliz, men fè yon pratik pou pataje bèl chan, bèl zèv ou avèk moun ki pi malere, ki pi ba nan sosyete, nan vwazinaj nou. Se sa Bondye renmen anpil. Ok, ann nou avanse. Matye premye, vèsè 23. Non sa vle di Bondye avèk nou. Ki non sa a ye? Se Emanyèl. Emanyèl. Zanj la di Mari, fòk ou rele pitit ou ki pral fèt Emanyèl. Non sa a vle di Bondye avèk nou. Ok, si nou gade nan Ezayi chapit 7, vèsè 14, nou wè pwofesi sa a. Ankò, sa se Matye ki ekri liv sa a, e l ap vire atansyon nan pwofèt yo, pou pèp jwif yo kapab reyalize Jezi se Sovè a yo bezwen. Jezi se Kris la ki pral sove yo. Ankò, nou gade nan Matye chapit 2, vèsè 6. Betleyèm, gen yon chèf ki gen pou soti lakay ou. Nèg, wi, sa se youn ankò nan pwofèt ki di se nan Betleyèm Jezi pral fèt. Epi, Mari avèk Jozèf, yo te ale nan Betleyèm menm pou Jezi kapab fèt. E se youn ankò nan pwofesi de Kris la ki reyalize nan lavi Jezi. Nèg save yo chache Jezi pou adore l. Ok, ki kote nou jwenn sa nan Matye 2, vèsè 11? Matye 2, vèsè 11. Ann nou li sa. Yo antre nan kay la, yo wè ti pitit la ansanm ak Mari, manman li. Yo mete ajenou devan l, yo adore l. Apre sa, yo louvri sak yo, yo bay li anpil kado, te gen lò ansanm ak lami. Moun sa a, nou pa tèlman konnen kiyès yo ye. Moun yo rele l nèg save. Pa vre, non. Èske nou rele l sa oubyen Bib la ki rele l sa? M pa wè l kounye a nan tèks kreyòl, men nan angle nou rele yo nèg save, e yo soti nan peyi lès, sa vle di bò kote solèy la leve. Kèk moun panse moun sa yo te kapab pitit, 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 pitit Danyèl, paske lè nou li Ansyen Testaman, nou wè istwa Danyèl, li menm li pa t retounen nan peyi Izrayèl, men li te rete nan Babilòn. Babilòn se nan kote solèy leve a. E petèt nèg save ki vin chache Jezi, paske zetwal yo ki te mennen yo, petèt yo menm ki te pitit pitit Danyèl. Men kisa yo vin fè? Yo vini pou yo adore Jezi. Ok, m vle pran atansyon nou sou sa, paske pa gen okenn kote nan Bib la pou moun adore nan yon fason ki akseptab, ki manke mo pou sa. Pa gen yon kote moun ka adore moun, sèlman Bondye ki dwe adore. E la nou wè nèg save yo vini pou yo adore Jezi, sa vle di yo rekonèt Jezi se Sovè yo e Jezi menm se Bondye. Paske yo adore l. Ok, ann nou kontinye nan Matye chapit 2. Anpil egzanp nan jan pwofèt yo te pwofetize de Jezi. Nou ka mache pi vit nan sa. Nan Matye 2, vèsè 15 a 17 e 23. 15, 17, 23, pawòl Bondye te mete nan bouch pwofèt yo rive vre. Ok, youn nan pi gwo rezon Matye te ekri liv sa, se pou l ka bay prèv Jezi se Kris la. E nan egzanp sa yo, li di Jezi, fanmi Jezi desann nan peyi Lejip, ok, paske wa Ewòd te fè yo touye tout timoun ki gen 2 zan e pi piti. Epi fanmi Jezi te tounen Izrayèl e rete nan vil Nazarèt. Sa fè anpil pwofesi ki reyalize nan lavi Jezi. Li te desann ale nan peyi Lejip, li te retounen, oh, premyèman li te fèt nan vil Betleyèm. Dezyèm, li desann nan peyi Lejip, e twazyèm, lè yo remoute, yo te rete nan vil ki rele Nazarèt. Tout sitiyasyon sa a te pwofetize nan Ansyen Testaman de Mesi a, de Kris ki pral sove yo. Kounye a, Matye ap ekri tout sa yo pou Jwif yo ka konprann se Jezi ki Sovè a. Ok. E lòt bagay ki pase nan chapit premye e 2 nan Matye e Lik, nou jwenn kòmansman istwa nesans Jan Batis la. Jan Batis, ok, li se yon moun ki enpòtan pou prezantasyon Jezi nan mitan pèp Izrayèl. Annou li de vèsè sa nan Lik premye, vèsè 16 e 17. Li di, li di konsènan Jan, Jan Batis la, l ap fè anpil moun nan pèp Izrayèl la tounen vin jwenn Mèt la, Bondye yo a. L ap mache devan Bondye nan menm lespri ak menm pouvwa pwofèt Eli te genyen an. L ap fè papa vin byen ankò ak pitit. L ap fè moun ki rebèl rive gen konprann tankou moun k ap obeyi Bondye. L ap pare yon pèp byen dispoze pou resevwa Mèt la. Ok, tout sa yo ekri de Jan ki fèt nan menm lè Jezi a. Jan te kouzen Jezi. Ok, Mari te gen yon matant, e se matant li ki te fè Jan ki rele Jan Batis la. Kiyès Jan pral ye? Jan pral prepare chemen pou fè pèp Izrayèl rekonèt, men kiyès ki Jezi. N ap devwale sa nan chapit 3 yo. Men, nou menm kòm pèp Bondye kounye a, nan epòk nou, nou ka aprann fè menm bagay Jan te fè. Paske objektif Jan, se pou l mache e fè moun jwenn Bondye yo. E se menm misyon nou gen kòm legliz Pyè Angilè, se pou nou fè moun jwenn Bondye. Nou pa sèlman vle kenbe fanmi nou pou kont nou, men nou toujou vle envite lòt moun pou vin jwenn Bondye. E se pa sèlman legliz nou ki gen Bondye, men nenpòt kote, si yo ap swiv Jezi, si yo renmen Jezi, si yo ap etidye Bib la, yo ka mache nenpòt legliz, men nou toujou ap ankouraje tout moun pou antre nan fanmi Bondye an gwo. Nou ka fè menm travay Jan Batis te fè. M renmen sa anpil nan tèks nou sot li. Li di li mache nan menm lespri ak menm pouvwa pwofèt Eli. L ap fè papa a vin byen ankò ak pitit. Èske nou gen relasyon nou yo ki kraze? Èske nou menm, èske nou gen frè ak sè nou, kote nou pa youn byen ak lòt, oubyen manman ak papa nou pa byen avèk yo? Men si nou nan levanjil, si nou nan Kris, fòk nou travay pou nou ranje relasyon sa yo. Relasyon familyal se nan sant, se nan mitan fanmi Bondye. E menm si nou diferan, menm si nou gen yon kwayans ki diferan ke fanmi nou an, nou toujou dwe onore yo, nou toujou dwe chache pou nou byen avèk yo. E se sa Jan Batis te fè, se sa li te fè, e se youn nan travay nou genyen kòm disip Bondye tou, pou nou chache fè moun jwenn Bondye, e pou nou devni byen avèk lòt moun ki konn fè nou mal. Dènyèman, nan chapit 2, nan Lik chapit 2 vèsè 49, yon lòt bagay ki enteresan, depi Jezi te yon jènjan, li te deja konnen Bondye se Papa l. Nan Lik 2, 49, li di, Jezi di yo, Poukisa pou n ap chache m konsa? Nou pa t konnen fòk mwen okipe zafè Papa mwen? E, bonswa Felicity. Èske nou pa konnen mwen t ap okipe zafè Papa mwen? Jezi te al vizite tanp la avèk fanmi li, e li te gen 12 an nan epòk sa. E Mari e Jozèf, yo pa t konnen ki bò l te ye, paske yo t ap retounen lakay yo. Men, lè yo jwenn li, yo jwenn li nan mitan prèt, nan mitan tanp Bondye a. E depi l te jènjan, li te kòmanse pale sou kiyès li ye e kiyès Bondye ye. Nou menm tou, annou panse de timoun ki nan mitan nou, menm si yo gen 6 an, menm si yo gen 10 an, yo menm tou kapab gen menm revelasyon, yo menm tou ka gen menm patisipasyon nan levanjil. Paske Bondye vrèman renmen timoun yo nan mitan nou. Jezi te montre nou depi l te gen 12 an, li deja patisipe nan travay Papa l. Nou menm, nou ka ankouraje timoun ki nan lekòl nou, timoun ki lakay nou, vwazinaj nou yo pou patisipe nan lavi Jezi avèk nou. Ok, men mwen espere refleksyon e panse sou chapit sa yo ankouraje ou e fè nou konprann plis kòman levanjil la kòmanse nan Matye e Lik chapit premye e dezyèm nan liv sa yo. Ok. Pou lòt semèn, devwa se pou nou li, m ap site yo epi m ap mete l nan nòt tou pou w ka ekri yo. Devwa pou lòt semèn, Matye chapit 3 e rive chapit 4 vèsè 11. Mak premye, vèsè premye a 20, ni chapit 6 vèsè 17. Lik chapit 3 vèsè premye rive chapit 5 vèsè 11, epi Jan chapit premye vèsè 15 rive chapit 4 vèsè 45. Ok, chak jou ou ka li on ti kal, epi nan semèn nan ou kapab li tout vèsè sa yo. Gen plizyè chapit ladan, men menm jan m te kòmanse etid la, fòk nou grangou pou pawòl Bondye, fòk nou li l, fòk nou konprann li, pou nou fè meditasyon sou li, pou Bondye kapab reyalize travay li pi byen nan kè nou. Se sa ki priyè mwen, e se sa m ta renmen jwenn nan fwi tout moun ki ansanm avèk nou nan ekip lekòl la, nan fanmi legliz la, e nan tout vwazinaj Gwo Cheval, e tout lemonn. Bondye beni ou, e n ap wè semèn pwochèn.